Nan videyo sa a, nou pral wè 5 rezon ki ta dwe fè depi jounen jodi an pou w ta gen yon store. Ou menm ki ta vle kòmanse nan biznis online, m pral montre w 5 rezon enpòtans pou gen yon store online. M pa konn si nou wè tablo m lan byen paske m pa konn si m gen twòp limyè sou tablo an, men sa pa enpòtan. Premye rezon an se konfyans. Lè ke ou gen yon biznis, ok, oubyen ou gen pwodui ke w vle vann. Imajine w ou ta gen pwodui sa ke w vle vann. Sa se yon selilè, men imajine w ta gen yon pwodui, ann di pomad oubyen kèlkeswa pwodui ke, kèlkeswa se ou menm ki kreye l oubyen kèlkeswa pwodui ke w achte an, ou ta genyen l, epi ou bezwen vann li oubyen w ap vann li. Lè ke ou pran pwodui an fizikman konsa, ou kòmanse prezante moun li pou ofri yo pou yo achte l. Lè ke ou gen yon store sou menm non pwodui sa, epi ou moutre moun nan ke ou gen yon store, lè konsa ou vin gen plis konfyans. La, moun nan gentan wè se yon bagay serye ke w ap fè. Paske majorite moun ka gen yon pwodui, yon majorite moun ka fè yon pwodui, sitou anpil moun gen abitid pou moun ap vin ofri yo pwodui. Men lè moun nan parèt, li wè ou prezante l yon store ke w genyen, li moun nan wè bèl imaj, li wè l ka fè acha an liy, lè konsa, li vin fè w plis konfyans avèk pwodui sa ke ou menm ou vle vann li an, ok? Sa, yon store, lè w gen yon store, w ap vann pwodui, kèlkeswa pwodui an ou konn ap vann li sou marketplace, w ap vann li nan travay kote w ye, w ap vann li ak zanmi, li vrèman enpòtan pou gen yon store pou ka kreye plis konfyans, ok? Epi m pral ba w lòt rezon ankò ki fè ke ou ta dwe gen yon store. Ok, premye an, pa bliye se konfyans. Lè ke w gen yon store, moun nan wè w gen yon store online ke ou ka vann pwodui, ou gen yon sit web byen fèt, bèl, ok, avèk bèl imaj, bèl foto, bèl deskripsyon, moun nan li menm li wè ke w serye, li wè ke ou se yon konpani reyèl ke w ye, se yon bagay serye w ap fè, se pa yon senp moun ki vini avèk yon pwodui konsa, ki vin ap vann li, ok, epi moun nan wè ke ou gen yon non domèn, sa vle di store lan gen yon non, tout sa yo, ok. Pa bliye, premye an se konfyans. Dezyèm lan, ki se vizibilite e trafik. Ok, imajine w ke w gen, ou ta kreye yon pomad pou w vann oubyen ou ta kreye yon krèm figi pou w vann. Ou gen pwodui an fizik lan men w, epi w ap vann ak moun, petèt zanmi w, moun ki nan travay ou. Ok, men konbyen moun ki nan travay ou? 10 moun? 20 moun? Konbyen zanmi w ke w gen? 5 moun, 5 zanmi, 10 zanmi ke w ka vann, konbyen fanmi w ke w ka vann? 2, 3, 4, 5, 6, ok? Men, lè ke w gen yon store online, gen yon pakèt moun ke w pa menm konnen k ap gen posibilite pou yo vizite store ke w genyen online la. Sa vle di w ap vin gen vizibilite, w ap gen plis trafik, anpil moun ka vizite store lan, epi sa k pi bèl lan, kòm ou menm sou store lan ou gentan gen yon mòd de pèyman, sa vle di moun nan li menm, li ka tou achte. Sa vle di ou ka gen store lan la, epi lè w gade ou fè plizyè vant, ou pa menm konn kote vant sa yo soti, tandiske se moun ki tonbe sou store lan, yo wè store lan, epi achte ladan l. Tandiske, lè ke ou gen pwodui fizik lan men w, ou pa gen yon store, ou vrèman limite. Paske si ke w bezwen fè yon biznis reyèl, ok, ou pa vle fè 100, si w panse fè 100 dola, 200 dola, ok, ou ka al vann avèk moun nan travay ou, ou ka vann ak fanmi, zanmi, men sa pa rele biznis. Ou ka fè yon maksimòm 200 dola, 300 dola, ou pa ka fè plis. Men lè ke w gen yon store, ou ka gen nenpòt 500, 300, ou ka gen 1000 moun, 2000 moun, 20 000 moun, 30 000 moun, menm 100 000 moun k ap vizite store lan, lè konsa ou ka gen yon gwo volim de vant. Pa egzanp, mwen menm, mwen lanse plizyè store nan dropshipping, epi mwen gen pa jou, gen de lè mwen konn ap gen 500 moun k ap vizite store m lan, gen de lè m konn ap gen 1000, 2000, 3000 moun nan yon jou ki vizite store m lan. Sa vle di, lè ke w gen yon store online, li ba w posibilite pou gen vizibilite. Tandiske, si se te fizik m t ap fè sa, kote m ta pral jwenn moun sa yo? Apèn m te ka jwenn de twa fanmi, de twa zanmi, mwen prezante l pwodui yo, epi yo pa t ap menm achte prèske menm. Tandiske lè ke w gen yon store online, jan m di w lan, fò w konnen mond entènèt lan, li vrèman laj, epi gen anpil moun sou entènèt lan, epi moun nan sou telefòn li, li sou laptop li, li sou tablèt li, lè konsa li menm, Li ka ale sou store lan, li jis ekri non store lan, epi li wè store lan, li wè pwodui lan, sitou si w gen yon bèl store avèk bèl prezantasyon, epi moun nan li menm l ap tou deside achte pwodui an. Tandiske si pwodui an se sèl fizik ou te gen nan men w pa t posede yon store, li t ap vrèman difisil pou fè sa. Mwen chonje, an 2020 an, desanm 2020, mwen te lanse yon ti tonton ki konn ap danse. Mwen wè pwodui an bèl, sa m fè, mwen kouri kreye yon store pou li pandan desanm lan. Epi, mwen kòmanse ap vann, mwen vann nenpòt pou 1500 konbyen dola lan yon sèl semèn, an apre m kòmanse ap vann. Ok, pi devan, bon, m te jwenn yon ti pwoblèm avèk store an, men sa pa t yon pwoblèm de store an. Ok, mwen te fè yon videyo, m te pale sou sa an 2021. Sa vle di, lò ke ou gon store, store an li menm, li ba w anpil, sa ke nou rele vizibilite, oubyen ou ka di anpil trafik. Pa bliye, fizik, ou p ap ka rankontre anpil moun. Ou ka gen 2, 3, 10 moun nan travay ou, ou moutre l pwodui la. Ou ka gen 5 fanmi, ou moutre l pwodui la. Ou ka gen 4 zanmi, ou moutre l pwodui la. Men online, ou ka gen mil, mil, milye, dè milye moun k ap vizite store lan epi k ap achte sou store lan. Twazyèm lan se, w ap fè plis kòb, se sa m ap di nou an. Lè ke ou gen anpil vizibilite, sa k vin pase kounye a? W ap gen posibilite pou fè plis kòb. Imajine w, si ke w pa gen yon store, ou pran pwodui w lan, ou prezante l avèk, menm ke w t ap mache nan lari an, ou moutre moun li, oubyen ou frape pòt kay moun, ou moutre moun li, oubyen ou al nan travay ou, ou moutre moun li, ou rele kèk zanmi, ou moutre kèk zanmi. Konbyen vant ou panse ke w ka fè nan yon jou? Ou ka fè yon 2 vant, 3 vant, 4 vant, 5 vant, 10 vant. Tandiske, lè ke fò w gen chans pou fè l tou, wi. Lè ke w gen yon store online, sa vle di ou pa gen okenn limitasyon. Ou ka ap dòmi, store lan li toujou online. Li ka minwi, li ka 2 zè di maten w ap dòmi, store lan, yon moun ka ale sou li, moun lan achte l. Mwen chonje lè m te lanse pwodui m lan, e toutotan m ap dòmi, telefòn mwen ap fè kleng, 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 Shopify ap voye notifikasyon pou mwen, epi mwen oblije fèmen telefòn nan dekwa pou m te ka dòmi. Sa vle di, anpil moun ka ap achte nan men w. Mwen chonje, pwodui sa mwen te lanse l an Frans, epi m te lanse l Etazini tou. Sa vle di, toutotan m ap dòmi, gen lòt moun yo menm ki reveye, epi y ap achte, y ap achte. Sa l ap vin ba w posibilite pou fè plis kòb, paske jan m di w lan, si se fizik, w ap vrèman limite pou jounen an, jounen an gen 24 èdtan ladan l, epi ou pa ka fè tout tan w ap mache pou rankontre anpil moun, ou pa ka rankontre 500 moun nan yon jou, ou pa ka rankontre menm 50 moun ou pa ka rankontre nan yon jou. Paske lè ke w gen store an, li an dirèk, li la 24 sou 24, epi dè milye moun an sèl kou ka ale sou store lan, epi yo fè acha an menm tan. Tandiske si se fizik, l ap vrèman, li p ap posib pou fè. Ok, katriyèm bagay lan se, m konnen nou menm Ayisyen, se sa k fè mwen mete l kòm katriyèm tou, e mwen mete l nan lis lan, se kredi. La, mwen ekri, m pa konn si nou wè tablo an, mwen ekri non kredi. Si ke ou gen yon pwodui fizik, imajine w ou fè yon pomad pou grandi cheve, pa egzanp. Lè w ale, ou prezante yon zanmi w oubyen yon kòlèg travay ou, ou di l ou gen pwodui sa pou vann. L ap di, oh, mwen enterese pou vann wi. Li pran l nan men w, li di, ok, m achte l. Oh, e lè pèy lan, m ap peye w. La, ou gentan vann moun nan a kredi e ou pa asire ke moun nan li menm l ap peye w kòb lan vre. Sitou si se yon fanmi, ou kwè fanmi an di, oh, m ap peye w tèl lè, tèl lè. Men, si ke ou gen yon store, ou di moun nan, ah, mwen gen tèl pwodui ki ka grandi cheve, ou kòmanse ap bay moun nan bèl ti pawòl, ou di pwodui an ka fè cheve w bèl, li ka bay, lè moun nan di w kot pwodui an, w ale, ou di l sa se store m lan ki rele pa egzanp, ou ka rele marieclaudestore.com, ou di sa se store m lan ki se marieclaudestore.com, si w vle, ou ka kòmande l sou li. La a, moun nan li menm li pa ka mande w kredi, menm ke moun nan ta di w konsa, èske m ka achte l kredi nan men w, apresa m a ba w kòb la. La ou pral di moun nan konsa, non, dezole, sa pa ka fèt paske se yon sistèm ke m genyen, lè w achte nan store a, ou dwe peye an dirèk paske ou pa ka achte kredi sou store a. Lè konsa, ou p ap gate amitye w tou, ou p ap gen pwoblèm avèk fanmi w tou, paske gen de lè si moun nan wè pwodui an nan men w, li mande w li kredi, ou pa vle ba li l, lè konsa l ka gen gwo kè, li gen rayisans. Men, lè ke ou montre l store a, epi li wè pwodui an sou store a vre, li pa gen lechwa pou li kòmande l sou store a. Epi, pandan w ap pale nan telefòn avèk fanmi w, zanmi w, oubyen kenpòt moun nan, ou ka toujou di l, men tèl non store a, moun nan ale, l al sou store a, epi pou li achte pwodui an sou store a. Tandiske si w pa t gen store a, sa pa t ap posib. Moun nan te ka mande w pou ba l kredi oubyen gen lòt bagay ki ka pase tou. Ok? Senkyèm lan, ki se san prezans ou. M panse ke m te gentan pale de sa, men n ap fè yon rapèl sou li. San prezans ou, sa vle di, lè w gen store online lan, Depi ou gentan fin kreye store an, ou mete pwodui, tout bagay pèsonalize sou store lan, ok? Apre sa ou pa gen anyen pou fè ankò. Ou pa prezans ou pa bezwen la. Ou ka lan fèt, ou ka ap travay, ou ka ap dòmi, ou ka ap fè sa w ap fè, ou ka ap vwayaje an Ayiti, store lan, li toujou an aktiv, epi w ap fè vant, w ap fè vant, moun ka toujou ale sou li, l ap fè vant, l ap fè vant. Tandiske si w pa t gen store an, imajine w al nan vwayaj, w al an Ayiti, on moun bezwen achte pwodui w la. W ap oblije di moun nan se lè w sot nan vwayaj, ou pral lakay ou pou pran pwodui an pou ba li l. Tandis si w gen store an, moun nan rele w, li di w li ta renmen achte pwodui w la, w ap jis di konsa, ale sou marieclaudestore.com, achte pwodui an. Se sa, li menm li vrèman enpòtan tou. Gon lòt sizyèm ke m ap ajoute, ok, ki fèk vin nan tèt mwen, se gen de moun ki ka, ou ka pale l, ou fin bay moun nan bèl ti pawòl, ou eksplike l ki benefis pwodui an, epi kounye a la moun nan li menm li kòmanse ap panse, ah ok, pa gen pwoblèm, m ap gen tan, m ap gen tan, ap demen oubyen, men tandiske lè ke w gen store an, si moun ki fè store an pou ou, ki kreye store an pou ou, li byen konn kreye store pa egzanp, li konn ekri bèl tèks, bèl imaj, bèl bagay sa yo. Lè moun nan li menm li moute sou store an, imajine w sou store an, si w mete yon òf, ou ta di pwodui an li koute 30 dola, men lan 50 min, lan inèdtan si moun nan gentan achte l, l ap achte l olye pou l peye l 30 dola, l ap peye l 25 dola. Lè konsa, moun nan li menm, li vin gen yon bagay ki pouse l plis pou l achte l. Pa egzanp, moun nan ka sou kabann li tou, epi li moute sou store lan, epi li achte an dirèk konsa, sa vle di li pa twò ap reflechi, ap reflechi, èske pou m achte l? Èske pou m pa achte l? Tandiske si w t ap ofri l li, moun nan te ka ap ba w ti pawòl, ah, talè oubyen demen, bagay sa yo. Sa, se yon lòt benefis ki fè ke ou menm ou ta dwe gen yon store online. Bon, mwen te anvi fè ti videyo sa a pou nou, pou m pale nou de enpòtans yon store, e pou gen yon store online, paske mwen wè anpil nan nou menm, sitou nan kominote ayisyèn nan, gen anpil nan nou menm k ap fè pwodui, pa egzanp, oubyen k ap vann pwodui, nou jis achte pwodui yo, nou gen yo fizikman nan men nou, nou pral nan travay, n ap ofri yo, oubyen n ap mete yo sou marketplace, sou kèk ti paj, bagay sa yo, epi nou pa ka vann vre. Menm 100 dola, menm 200 dola, nou pa ka fè, n ap fè l nan fòse. Se sa fè mwen fè ti videyo sa a pou m di nou, kreye yon store. Kòmanse panse bagay yo yon lòt fason. Si ke ou kòmanse ap fè bagay, ou kontinye ap fè bagay yo nan menm stil, dezole, nan menm stil nou konn ap fè bagay, nou konn ap fè yo lontan, menm nan menm stil manman w, papa w, gran paran w te konn ap fè l la, ou kontinye ap fè yo konsa, l ap vrèman difisil, bon, e pa menm difisil, l ap enposib pou wè, pou ta gen yon ti biznis k ap mache, ok? Jan m di w lan, reflechi sou sa, reflechi sou sa, li vrèman enpòtan pou gen yon store. Si ke ou se yon moun ki ta renmen bati yon biznis sou Amazon, ok, mwen gen yon fòmasyon ki konplètman gratis, ale lan lyen anba nan deskripsyon an oubyen lan espas kòmantè an, m ap kite yon lyen pou ou al swiv fòmasyon Amazon mwen an ki konplètman gratis, ok, ou pa bezwen peye yon goud pou li. Al swiv li, l ap moutre w kijan pou bati yon biznis sou Amazon de A a Z. E pa bliye li konplètman gratis. Kouri al swiv fòmasyon sa paske m se yon nèg ki ka chanje ide epi mwen ka elimine l, mwen pa mete l gratis yon lè ankò. Ou menm, kouri pwofite fòmasyon gratis sa. Epi si ou menm tou ou ta deside kreye, gen yon store, ok, pou biznis ou, kontakte m, kontakte m, n ap wè kijan nou ka fè sa, ok? Epi, n ap wè lan yon lòt videyo. Tchaw!